Ka, lè dirijan Yvonso de Jacmel te gentan envesti 600 dola ameriken nan men mèt Fa, mèt Fa pou l te travay mizik pou lè Yvonso. Pa kont, Abibi te gon pwoblèm fanm a mèt Fa, l pa janm vle al met vwa nan mizik yo nan studio, pwoblèm fanm li te gen a mèt Fa. Kounye a mèt Fa pa kanpe sou do. Maestro, maestro, ki pwoblèm ou te genyen? Abibi te gon pwoblèm fanm avèk, Abibi te gon pwoblèm fanm avèk mèt Fa. Poutèt e mèt Fa k t ap travay mizik la, Abibi pa janm al vle met vwa sou mizik yo. Kounye la menm, mèt Fa voye ta yon gita. Ane sa, se ane 2022 antre 2023. Paske jen 2024 nèg yo pa nan djaz la ankò. Alò, alò, m pa fin sou sa non manadjè, men lè w di te gen pwoblèm fanm, se di ke mesye yo te gen menm mennaj? Bon, yo te gen menm mennaj, yo te gen menm mennaj. Fanm nan te fanm, fanm nan te fanm Fao avan, Abibi, Abibi pran fanm nan, Abibi vin krent, m pa konnen, li pa janm vle al met vwa sou mizik lan. Kounya mèt Fa vini avèk gita, kounya yo di 600 dola ameriken Jouvanso a, yo.